Filozofi? Yo, sa pa ka eksplike. Filo. E, P H, P H I L O V S S O. Montay pa kontre, men lanmou fè n kwaze. Tout sa pwouve m enpòtans ou nan vi m, baby. Konnen ou se priyorite m, ti erè m ka. Sa k di, sa k fèt, sa k cho. Sa k ap fèt YouTube, jodi a se on lòt jou li ye, se zanmi pa w, frè pa w, Ayen. Se zanmi pa w, sè pa w, Fayen. Yes guys, jodi a m vin avèk yon lòt bèl videyo pou ou, but avan menm mwen kòmanse videyo an, jan my beautiful baby always say. Nou konnen se toujou onè, se toujou yon plezi pou mwen, se nou chak grenn an patikilye ki pran le swen, ki pran le tan pou abòne a chanèl la, ki pran le swen, ki pran le tan pou lage yon kòmantè, ki pran le swen, ki pran le tan pou like, and ki pran le swen, ki pran le tan pou share. Byenveni a ou menm ki fèk abòne, byenveni ankò a ou menm ki toujou la avèk nou. Mèsi pou nou chak grenn an patikilye. So guys, jodi a nou vin avèk yon challenge pou nou, but avan mwen eksplike nou challenge sa, m ap di nou pran yon ti tan pase sou paj YouTube Kathleen Clercy an, al abòne avèk chanèl li an, and pa bliye tape Fine Family Squad ki voye w, ou p ap regrèt. So guys, jodi a m pote yon videyo pou ou ki se yon challenge, but challenge la se eple mo challenge, spelling words, something, I don't know. Challenge. W ap gen 20 segond pou w eple yon mo. Depi w pa eple mo a kòrèk, depi w pa eple mo a kòrèk, ou pèdi. Depi w gentan, nonb de tan gentan fini, ou pa fin eple mo a, ou pèdi. So, guys, kòm dabitid, nou konnen se Team Fine kòm toujou. So, guys, nou konnen se mwen ki toujou genyen nan challenge yo. Fò gen yon monte tèt boujwa. Desann tèt boujwa. Team Fine. Yep. Team Fine, guys. So, guys, kès nou kòmanse avan? Ou kòmanse avan. Ou kòmanse avan? Kisa pou. Oh, by the way, guys, challenge sa se yon moun ki mande m fè l sou Snapchat. Si w pa gen sou Snapchat, al add mwen sou Snapchat, m pral ekri li Pasline sou Snapchat. Se li ki te mande pou n fè challenge sa, so nou fè w plezi, ti kòkòt, nou fè l pou ou. Ok, guys. Ok, guys, so nou pral kòmanse avèk challenge lan. 20 segond. Ban m met 20 segond lan dabò. Ou prè? Kisa pral avan? Ou menm. Ale, mwen k ap ba w yon mo? Mwen k ap ba ou. Oh yeah, mwen pwoblèm non. Ok, 20 seconds. Tout mo an franse? Sa m ba ou, ann ale. Start. Ekografi. Ekografi? Wi. H E E C H O G R A P F A Y. Ou pèdi. Ou pa gentan fini avè l. You suck. M jwenn li, ey. E, ou sa w te di? E, di m ankò. M di E C H O. Ekografi, G R A P H Y. P H I E. I E. Antouka, ou pèdi, ou pa t gentan di l nan nonb de tan. So guys, li 0. Your turn. Ok. Ok. Start. Start. Achievement. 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 A C H I E V E M E N T. Bang! Team Fine, tonton. Ale non. Mwen an franse, guys. Nou konnen franse, m gen lontan m pa pale franse. Non. Franse se de lavans. Lontan m pa pale franse. Wi, ok. Dezyèmman. Ba bon youn ki fasil. Start. I E m te mete. Fonksyonè. Fonksyonè. Ou sa w fonksyonè? F O N C T I O N E R. Fonksyonè, N A I R E. N A I R E. Right? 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 M jwenn li. M jwenn li, pa di anyen. Ou di N A I ou pèdi. Kisa? N A I R E. Ok, ban m reba ou l. Ou ap fè koken, kòmsi m pa jwenn toujou? Ann ale, ann ale. M pa jwenn toujou? Start, ann ale. Li di E R, mwen di E R la. Ok, m kite. Fonksyonè, right? F O N, w ap fè koken. F O N C. Fonksyon. T I O N I R N I R E. Oh. Li pran 2 N. Fonksyonè, 2 N A I R. Ou gen 2 chans. My turn, boss. Bon, sa yo fasil. M pa m yo fasil. Bon, yo pa fasil. Fonksyonè. Anmwey, I'm done. Sa di mwen pa m yo pa an franse. I don't know. Patisipan. P A R T I C I P A N T. 2. M gen kèk bon mo la. Y ap ka eple. Ok. Filozofi. Shit. Filozofi? Yo, menm sa m pa ka eple. Filo. E, P H, P H I L O V S S O. Yeah. Challenge sa pa renmen non, ou di wè pou sòt. Challenge sa pa renmen non. Ki mo te lekòl? Kalme. Kalme m te lekòl. Kalme. Kalme sa gen la. Wi. Kalme. Ale non. Ok. Ou prè? Start. Relaxation. Ou kite bagay la nenpòt 15 segonn e lè sa w di m kisa sa l ye. M pa konn si m byen di mo an an franse. Relaxation. Reyalizasyon? Non, relaxation. Kòman? Relaxation. Relaxation? R E L A. Relaxation. Relaxation. R E L A Z A T I O N. Pèdi. Ok. R E L A. M ap pran anyways. M pa konn si m byen di yo sèlman. Gade yon bagay. Ok. Genlè pa eple yo byen. You know what, my turn. Bon, ba yo byen fasil. Ok. Ok. Ou prè? Diksyonè. Diksyonè, D I C T I O N W N A I R E. Byen sa? Matematik la sou mwen lekòl, diksyonè a m ka chache mo a, w ap jwenn li. Your turn. Pwoblèm m gen ak franse a, se bagay double N sa yo twouble m. M pale franse, but m pa ekri franse. Ou prè? M prè. Start. Yeah. Triyonf. Triyonf. T R I O M P H E. Genlè bagay sa pa ekri bagay yo byen non. Team fire. Pase mwen li Triyonf. Men. Ahay. Sa e an anglè. An anglè? Wi. Ok. Start. Purgatoire. Pur? Gatoire. Gatoire. E P U R gatoire. E P U R. Li pa bon. Purgatoire. Sa vle di ou ka resite leson Ayiti. R T O T O I R. Oh, lè a pase, m pa. Antouka, w pa gen l. Yeah. Li pran R E. Sa m di? T O I R. Ou pa di E. M di E, oh! Ou pa jwenn li. Ou pa jwenn li, ok. Ou kroke. Ou kroke. M di. Ou pa di. M di purgatoire. Nou vin ba la. Non. Your turn. Ok. Ok. Your turn. Chauve-souris. Chauve-souris, C H A U V E, trait d'union, S O I R I T. M gen, wi. Nope. Oh, no, oh, m pa t ko start anyways, m bliye. Anyways, ok, m dakò, m pa t gentan start. Ou pa t start? M aksepte sa konsa m pran. Sa l ye? Ou wè di. So, souri, ou ekri chòv la bon, bon souri an, ou mete so, what? S O I R? I T. I T? No. I S. Ankò! M pèdi sa. Ou prè? Aquarium. Aquarium? Wi. Shit. Aqua. E A Q U kwa A K U A aquarium R U U M. Atann, ou mèt. M pa tande sa w di a non, Eden. Eh? Bon, m pa tande a. M gen. Di, ok, pa mete M di A K U A. Non, ou pèdi. Depi sou la. Ou pèdi. Se Q U A. Ou di K I A. Oh, ki m t ap di? Wi. Yo sa k di, e avèk konsa? Wi. Wi, li m ap di. Non. M di K. E pa fòt mwen. Non, non. Nan egzamen, mwen va di se pa fòt ou. E pa m ta jwenn li. M ta jwenn li. Ay koken sa rele. Non. Yo tèlman. M ta jwenn li men. E K, e Q m t ap di. Ou di K I. Ou wè m ta jwenn bagay la, m bat kò. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ta renmen guys, m ta renmen. Ale non, yo te. Ay. Hold on, hold on, m start. Start. Balèn. Ok, balèn ekri ankò. M bliye ki jan balèn ekri. Ou konn jòj. B A L E I N E. Oh, B A L A I N E. Ou fini? B A L E L E aksan fòs N E. Ale. Enben, sa m di B A L E I N E. Aksan fòs. Ou nan aksan fòs. Ou di mwen aksan fòs. Ok, m dakò. B A L E. Ok, your turn. N E. Yeah, your turn. M ba li. Ok, ou kwè? Wi, m kwè. M kwè. Gwosès. Gwosès, G R O S S E S. E S. G R O, gwosès, S E S S E S. Pèdi mo. M pa jwenn li. Ok. Ou kwè? Ou kwè? Ale. Yes. Start. Efemè. Efemè. E P H E. Efemè, E P H E aksan sikonflès M E R E. Yeah. Sa l ye? E, e pa E non, w ap di E. E P H E Ok, aprè, aprè, M, aksan dèyè. Aksan grav. R E. Ok, my turn. Eple. Ok. Ou prè? Wi, m prè. Penitansye. Penitansye? Penitansye. P N, oh, P E N I T A N S I E aksan grav R E. Li fè bon. Ki penitansye? Penitansye kreyòl oubyen penitansye fransè? E li m ba ou penitansye. Antouka, e pa ou pa gen repons, ou pèdi. Ok, your turn. M pral fè yo, m pral fè yo ri w. Your turn. Eple fèy. F E I I 2 L E. Ah, nope. Li pran S. Non. S. Kote w jwenn a S ou an? Antouka, m pa w ap di m w ap di m lè fèy, w ap met anken. Depi m eple l, li pa bezwen ki menm li gen S. M gen. Your turn. Ou pa konnen ka toujou ban mwen S? M pa konnen, pou dè w ap pale pou di m lè pou m konnen yo o pliryèl. Ann ale. Kòman di le masculin apporte le féminin? Le féminin apporte le masculin. Kòman di bagay sa ankò? Le masculin apporte le féminin. Wi, m bliye bagay sa, mesye. Moun fransè yo ale. Fè m ale. Eple imèb. Ba, ou konn bagay difisil w ap bay mwen. Japon yo. Kòman w di m? Immeuble. Imèb. I M E U B L E. Dezyèm. Dezyèm. Sa m fè m di dezyèm nan. Mwen vin di dezyèm nan. Ale, your turn. Imèb. Papiyon. Papiyon, P A P I 2, oh. P A P I 2 L O N. Eple. Mesye. Monsieur. M O N S I E U R. Resi fè yon pwen. Your turn. Monsieur. Eple. Peripatetisyen. Hein? Peripatetisyen. Peripatetisyen. P E R I P A T E T I T I E N T. T I A N T. T I E N T S. Nan. Eple. Literi. Literi? Literi kote l ateri la? Literi, literi yè. L I T E R I. L I T E R I. I don't care. Pa konnen. Se a sa? L I D T E R I E. Lajan mwen gentan gaspiye. Lajan mwen gentan gaspiye nan lekòl. Challenge sa m pa renmen non. M pa renmen. Apre sa m kwè dènye mo pou nou chak. Your turn. Eple. Sengilyè. Sengilyè. S E N G U L I E R. Sengilyè. S E N G I L Y E R. Tenk. Please. M pa menm si. Guys, se dènye mo pa m ki ap yon mo trè rèd. Trè rèd. Mwen m pa mache yon bagay rèd m ba ou. Eple. Pyès bagay rèd ba ou. Ok. Sentetyèn. Sentetyèn? Oh, Sentetyèn. S A I N T tirè Etyèn. E T I E N N E. E T I E double N E. Gen chans. Ou konnen. So guys, kòm dabitid m konnen mwen gen, paske depi talè m k ap gen Team Fine tonton. Ah, challenge sa m pa renmen non. Ou pa renmen lekòl. M kite fransè lontan. Je viens de la France, se vre, men m vin la France, m vin la France lontan. Oh my goodness. So guys, ti videyo sa te fè w ri. Kòmante anba, fè n konnen si se jan de yo rete a nan videyo sa. Kòmante anba, fè n konnen, and ba videyo sa at least 500 like. And pa bliye follow nou sou tout rezo sosyo nou ki anba a. And pa bliye guys, envite tout zanmi fanmi w vin abòne avèk chanèl la. Yeah. And mèsi paske w te ban n sa k te pi enpòtan nan vi w lan, ki se tan w. N ap wè yon lòt fwa nan yon pwochèn videyo. Fine Family Squad. Bye. Men m prè pou m ba w tout sa m pa posede. Yon lanmou enkwayab san fen. Non, non, kè w potko genyen.